Ah, gen rad ki rete. Ah, chifonnen nèt. Mesye, nou mechan, mesye, nou mechan. Nou pa ta fè jenès la sa, mesye. Nou pran kou, nou bay kou. Oh, Letènèl. Oh, zanmi m yo. E pa mwen k ap vin di nou sa m wè menaj nou ap regle. Antouka, y ap voye po a pou nou. Sa m wè menaj nou ap regle. Antouka, y ap voye. Babe on ze oasis ki te genyen. Genlè Kelly pa vle banm bagay la byen. Kelly genlè te nan krèy la. Son krèy m tande ki te gen oasis, on atis. M pa konn ki atis ayisyen sa ki te ale al fè krèy nan oasis pitit. Kounya la m tande madanm atis la vin pran l anndan pitit goumen m tande fi a vin avèk lòt 2 ou 3 medam. M tande goumen medam krèy yo sa kouri kite kilòt yo men Kelly te la paske m te wè foto l te poste l te nan Oasis. M ap mande l men m pale l pa ka pale. M di Kelly m ap konn zen an wi m ap konn zen an ou pa vle ban m zen an byen. Chè genlè menn son krèy ka fèt Oasis baz 53 fanm anndan yon swit frèm. Mèt otèl la debake Yo gentan fè bri bagay sa yo. Mèt otèl la debake frè, genlè fè foto, videyo, bagay. Epi li mande 14 mil dola us. Se pa sa l ap revele tout bagay nèt. Sa vle di, jan w wè bagay la ye la, gen imaj, gen videyo. Sa vle di tout bagay yo nan wout. Paske kote moun sa yo pral gen 14 mil dola pou yo peye sa. Genlè yo bay yo yon peryòd de tan pou yo bay kòb la frè m. 53 fanm wi anndan yon swit, san konte gason wi. Se! MVP a! Nan MVP a, kounye a ti mesye MVP yo te rantre. Lè ti mesye MVP yo te rantre, kounye a la te nan, yo t al nan entans dimanch la. Kounye a la gen yon pati baz ti medam, depi w wè yo sòti nan pwogram, yo toujou ale avèk Destine. Kounye a la Destine, Destine konn ale avèk yo, l pa depoze yo lakay yo, yo konn kouche lakay li, apre sa demen maten y al lakay yo. Dimanch yo te gen dyaspora, youn youn nan medam yo pa rete avèk, pa ale avèk Destine, yo chak jwenn yon dyaspora anndan, y ale. Kounye a la, Destine k ap fè jalouzi a ekri sou MVP a, l di konsa ke, o medam yo, medam yo, medam yo bliye si se sou ti kabann. Sa w di cheri? M pa gen kòb. Pa al nan bouch mwen non Ika. Si se sou, si se sou ti kabann. Bèl oh zanmi m yo e pa mwen kap vin di nou sa m wè mennaj nou ap regle antouka yap voye po a pou nou. Di m sa, si mennaj ou di w li soti eseye pran kontwòl li. Si l di w l al chache yon grèf tonton l pote pou li nan Oasis m pap ba w manti. Nèg lokal 2 pwen piki kalman. M pap ba w manti l ap jwe yon move jwèt. Men yo, men yo, men yo, men yo. Mennaj ou mache a pyès li. Chè, genlè menn son krèy ka fèt Oasis baz, 53 fanm anndan yon swit frè m. Mèt otèl la debake, yo gentan fè bri bagay sa yo. Mèt otèl la debake frè, genlè fè foto, videyo, bagay. Epi li mande 14 mil dola us. Se pa sa l ap revele tout bagay nèt. Sa vle di, jan w wè bagay la ye la, gen imaj, gen videyo. Sa vle di tout bagay yo nan wout. Paske kote moun sa yo pral gen 14 mil dola pou yo peye sa. Genlè yo ba yo yon peryòd de tan pou yo bay kòb la frè m. 53 fanm wi anndan yon swit, san konte gason wi. Nou pa ta fè jenès la sa mesye. MVP a! Nan MVP a, kounye a ti mesye MVP yo te rantre. Lè ti mesye MVP yo te rantre, kounye a la te nan, yo t al nan entans dimanch la. Kounye a la gen yon pati baz ti medam, depi w wè yo.